Si nou wè sa yo sou label la, ki se bwat ki gen manje a, nan lis engredyan yo, mwen konseye nou mete l back kote nou pran l lan. So, antanke famasyèn, gen 3 engredyan mwen p ap achte. Ok? So, premye a, se maltodextrin. Maltodextrin nan, li monte sik plis pase sik. So, se sa k fè nou wè gen anpil moun ki fè maladi sik. Dezyèm nan, se artificial flavor. Artificial flavor a, nou pa menm konn kisa ki ladan. So, m konseye nou pa pran l. Twazyèm nan, se food dyes. Food dyes, li ka irite sèvo nou, epi tou li ka irite trip nou. So, food dyes, egzanp yo se, lè nou gade bwat la, dèyè a, engredyan yo, si li di red number 40, yellow number 5, blue number 1. So, si nou wè l make ni jòn nimewo 5, wouj nimewo 6, oubyen 40, ble nimewo 1, silvouplè, mwen konseye nou pa achte yo, ok? Pa achte manje ki gen 3 bagay sa yo ladan. So, ebyen, swiv paj la pou nou ka jwenn plis konsèy sou sante nan lang manman nou ak papa nou, ki se kreyòl. Stay safe, stay blessed, have a blessed day or night. Ke Bondye beni nou.